Mwen salye tout moun, mwen remèsye nou chak grenn moun ki te abòne ak chanèl la e ki te pataje, ki te like videyo. Se gras a nou ki fè videyo a rive pi lwen toujou. Ou menm ki potko fè sa, fè sa byen rapid. N ap antre nan videyo nou pou jodi a. Nou pral konnen kòman nou kapab fè live san nou poko gen 1000 abòne. Se videyo sa mwen pote pou nou pou jodi a. Ebyen n ap antre nan videyo a byen rapid. Nou prale nan aplikasyon TikTok la. Ou ap kapab fè live sou TikTok san ke ou pa gen 1000 abòne. Ebyen nou ann ale. Nòmalman la nou antre nan aplikasyon TikTok la. Byen rapid nou pral aprann konnen kòman pou nou rezoud ti pwoblèm sa. E kisa n ap fè? E nou prale nan mwa anba, nan ti siy pwofil la. Epi n ap pral nan 3 ti pwen anlè a. Byen rapid, n ap peze 3 ti pwen ki anlè nèt la. Epi nòmalman nou peze 3 ti pwen ki anlè nèt la. Kote nou prale kounye a la? Ok, n ap peze l avan. N ap peze l, epi nou prale nan paramèt e konfidansyalite. Nòmalman nou antre nan paramèt e konfidansyalite, nou peze l, epi nou prale nan signale un problème. Ok, n ap peze signale un problème. Nou peze signale un problème. Nòmalman, l ap mache. Epi nou menm, nou prale nan, kote nou prale? N ap desann, nou prale nan live. Ok. Nou prale nan live. Nòmalman nou rive nan live. N ap peze live. Dakò? N ap peze live. Ok, nou rive la. Nou wè kote live la ye. Nou peze live. Nòmalman, l ap mache kounye a. Byen gade videyo a. Pa rate yon segonn nan videyo a. Pa avanse l yon fason pou kapab fè l byen. Si w rate yon pati ladan, ou p ap kapab fè l. Men kounye a la, kote nou prale? Nou prale Je ne peux pas démarrer de live. Se la n ap prale. N ap teke Je ne peux pas démarrer de live. Ok, nou gade byen kote n ap antre la, nan Je ne peux pas démarrer de live. Epi l ap mache la, li lanse, n ap teke non byen rapid. Epi paske m pa vle videyo a parèt tèlman long, n ap teke non byen rapid. Epi kounye a kisa nou prale? Nou prale nan kisa nou prale la? Nou prale nan besoin d'une aide supplémentaire. Nou pral ladan. Paske se èd nou bezwen la, nou prale nan besoin d'une aide supplémentaire. E gade videyo a byen, byen, byen. Ebyen, n ap antre nan besoin d'une aide supplémentaire byen rapid. N ap antre ladan byen rapid. Epi nou antre ladan, l ap mache la. Nòmalman nou wè l ap mache. Nou prale anlè a kote ki make rédiger yon kòmantè, epi n ap ekri tout sa nou gen bezwen. N ap ekri TikTok, n ap di bonjou TikTok, je n'ai pas 1000 abonnés, mais j'ai besoin d'être en live. Pouvez-vous m'aider, s'il vous plaît? Ou fin ekri l sa, epi ou voye l ale. Epi, menm kote ou voye l ale a, l ap mache, epi TikTok menm, TikTok menm, li gentan remèsye w la, li remèsye w. Ban m montre w kisa w ap ekri l avan. Ok, w ap ekri l ti pawòl sa yo pou w ka wè l byen. Nòmalman, TikTok remèsye w. Ebyen, nou pa rete n ap fè bak, nou prale, nou pral wè kote pou n al jwenn mesaj ke TikTok kite pou nou, ke n ap kapab fè live. Nou prale nan bwat de resepsyon. E la, n ap prale la, n ap wè kote ki make bwat de resepsyon an. N ap pral ladan l. Se la n ap jwenn mesaj e notifikasyon kote TikTok kite pou nou, pou l di nou men kisa n ap fè, men kijan, men kòman n ap ka jere sa, men kòman n ap ka fè live la. Èske n ap ka fè l? Èske se yon dèle l ap ba ou? Lè sa, w ap wè kòman pou w regle tout bagay la kote ou wè e ti klòch la ye a, epi ki tou de wouj la, se la. Ebyen, se videyo sa mwen te pote pou nou jodi a, mwen espere ke nou tout nou konprann, nou kapab fè l pou kont nou. Mwen renmen nou anpil, anpil love, anpil love, ciao.